Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè wap koute nou an. Byenveni sou chanèl Bami Production Haïti an. Jodi an nou vin montrew kòman pou kapab fabrike parfum à l'huile. Donk pa bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube nou an pou kapab resevwa tout videyo nou yo e pa bliye kwoche ti klòch lan pou kapab resevwa notifikasyon yo an premye. Donk nap pran yon ti poz pou ke nou kapab tounen pou nou montrew kòman pou kapab fabrike parfum. Nou retounen ankò pou ke nou kapab vin montrew kòman pou nou kapab fabrike parfum à l'huile. Tou dabò, nou genyen ansanm avèk nou materyèl e pou ke nou kapab al fabrike parfum à l'huile yo. Premye bagay nou genyen se yon resipyan. E yon resipyan swa li kapab an vè oubyen li kapab plastik tou sa. E nou genyen yon kiyè ansanm avèk nou epi nou genyen reyaktif yo oubyen entran yo ke nou kapab al fabrike parfum an. Donk nou genyen, si w kapab gade avèk nou, nou genyen 3 reyaktif nan men nou oubyen 3 entran ke nou pral fabrike parfum à l'huile la. Premye bagay nou genyen gliserin. Gliserin nan se li menm ki nou kapab di se li menm ki fòm lwil lan, yon lwil ki a prèske yon ti jan epè. E nou genyen dezyèmman fragrans lan, sa yo rele parfum an menm, se li menm ki bay odè lan. E nou genyen twazyèmman e fijadòl oubyen i pa deyo, paske se deyo ye. Sa se yonn nan ajan de konsèvatè e li konsève sant lan pandan plizyè zè sou moun nan. Lè w pran sant parfum an sou moun nan, sa li menm, nou konnen tout parfum se yonn nan bagay ke lemond li menm yo itilize pou ke yo kapab sèvi lòske yo fin swa pwòpte kò yo, yo ap sòti pou yo itilize parfum. Genyen 3 bagay nan parfum ou dwe konnen ki se note de tête, note de cœur et note de fond. Donk note de tête lan se sa ki ou lòske ou gen parfum nan men w, ou flite parfum an, li ou wè l volatize, donk sant ou Sant ou pran se li menm ki pèmèt ou wè note de tête lan. Sant ki rive sou an se li menm ki note de tête lan. Note de cœur an se sa ki pèmèt ke parfum an, lè w met parfum an sou rad ou, sou vètman, li gen yon nonb, li fè yon nonb de tan, e note de fond an se sa ki kapab pèmèt ke parfum an genyen sant lan ou pran l a plizyè jou, plizyè zè ou plizyè jou sou rad lan. Donk li tache sou li, li pa sòti. Donk se 3 bagay sa yo yon parfum li menm li genyen. E nou pral fè parfum à l'huile sa, li genyen 3 engredyan nou pral itilize pou ke nou kapab fè l. Tou dabò m te di nou ke se gliserin, fragrans ki se parfum, epi ipadeo oubyen fijadòl. Swa ou itilize ipadeo oubyen ou itilize fijadòl, se menm ajan de konsèvatè ke yo ye. Donk nou ap kòmanse, nou pral, sa se 8 ons, 8 ons nou pral fè, sa se 8 ons gliserin. Nou pral itilize 1 ons fragrans pou ke nou kapab fè l. Epi nou ap itilize yon ka ons fijadòl la. Donk nou ap retounen pou ke nou kapab. Donk nou pral vèse gliserin nan nan resipyan. Nou gen ansanm avèk nou yon mezirèt ki mezire 4 ons. Nou pral vèse 8 ons gliserin nan. Ok. Dezyèm bagay nou pral fè, nou pral mete sa mwen di nou se Fijadòl ki se yon ajan de konsèvatè. Nou pral mete yon ka de Fijadòl. Sa se yon ons li ye. Sa vle di ki gen 4 ka ladan. Donk nou pral pran yon ka nan ladan pou ke nou kapab mete. Ok. Apre sa, nou pral brase l. N ap brase l jiskaske li nòmal pou pa wè fijadòl lan ladan l. Ok. Apre sa, nou pral pran yon ons fragrans lan. Fragrans sa, se yon fragrans Big Boss. Donk, se yon parfum à l'huile Big Boss ke nou ap fè. Donk, nou pral pran, se 2 ons, nou pral pran yon ons ladan. Ok. Epi n ap brase l toujou, n ap mikse l jis jiskaske nou jwenn pafen an nòmal. Mete sou yon ti poz pou mwen. Poz. Donk nou kontinye ap mikse l jiskaske nou kapab fè li omojeneyize. Sa vle di pou pa wè koulè jòn nan nan koulè blanch lan. Donk li vin kristalize nòmal. Donk, vwala, vwala e parfum Big Boss à l'huile. E nou pral mete l nan resipyan epi l ap yon kote èmetikman fèmen aprè yon jou w ap vin wè li kristalize nan nòmal sa. L ap vin men sa. Aprè sa, nou si n ap mete koulè ladan l, n ap jis e mete koulè lan pou koulè nou bezwen an. Si nou bezwen yon koulè ki pal, n ap mete nan kantite ke nou bezwen lan, oubyen si n ap mete yon koulè ki fonse tou, n ap mete koloran. Donk yo vann koloran pou pafen, pral ou ka mete koloran. Men mwen menm m ap fè l a baz nòmal lan, jan li fèt lan, koulè blanch lan, e koulè kristalize blan. Donk, m kite l nan nivo sa. Donk, m espere ke videyo sa te fè w plezi. Donk, kapab gade ke se resipyan nou pral mete pafen an ladan. E li trè enpòtan ou menm ki ap gade videyo sa ki ta renmen konn fè pafen, gade videyo a byen epi tou si w gon kesyon ou ta renmen poze nou, ekri nou sou 38 44 15 69 epi pou kapab poze nou kesyon epi kite yon kòmantè sou anba videyo a oubyen e like si w te renmen videyo a, pataje l ansanm avèk zanmi w pou l ka konnen kòman pou ke li kapab aprann fè pafen li e pafen a lwil. Donk nap nou konnen ke nap wap pataje l e nou konnen ke wap abòne e nap vini avèk lòt videyo ki ap fèw plezi e se te e Lormidas Barthelmy ki te la pou te prezantew e videyo sa.